2018, yon ti istwa tou kout kòmanse, yon ekip moun met ansanm, yo fè soup, yo se pa. Petèt yo pa te menm genyen nan tèt yo ke t ap rele Konbit Soul Food. 2024, Konbit la ap pran jarèt, l ap pran espas. Opsyon nou se 10 depatman an pou ki ap fè soup joumou. Youn di lòt, pote kole, an nou ansanm pou yon lòt fwa. Bay sa w genyen. N ap tann nan men nou chak, paske se nou chak k ap pral rejwenn nou. Gen yon moun ki te di m yon bagay. Li te di, yo t aprann nou, lè w wè moun ap fè yon bagay, depi se pa mal l ap fè, al patisipe ladan, paske w ap benefisye kanmenm. M envite nou, al patisipe pou nou benefisye l, paske jodi a la, se nou menm k ap fè, ki pran direksyon soup joumou an, demen se pral ou. Kreye espas la, mete wòch pa w, kotize nan jan ou kapab, nan kondiman yo, nan enèji pa w, nan lajan tou. Pou ke nasyon an kapab genyen on sèl objektif an 2026 pou soup joumou an vin gwosè peyi a. Mèsi.